M ap plede. Ah, ou wè kote l ye? M ap plede rele l, m pa janm ka jwenn li non. Li la, l pa janm pran apèl. M pral eseye rele l non, kòm m ap fè yon apèl enkoni mwen, m wè si l pa pran apèl la. Ah, m ekri m menn, m ekri l. Oh. Ale, ki apèl maske sa? Gadon tenten. Alo? Yo! M ap plede rele w, ou pa janm pran apèl la. Ou pa ban m kòb mwen ou te vòlè a? Nou regrèt, se pa WhatsApp. Moun w ap eseye rele a pa remèt ou kòb la. Tanpri, bay sa vag. Ki kaka misye ap di m la? Men ok, m pral pou li. Se mwen ki kenbe mi menn. Shit. Ak gen menm atis la. Byenveni nan sèvis kliyantèl Digicel la. Si w p ap peye, peze 1. Si w ap peye, peze 2. Oh, m ap pran 1 wi. Bon chwa. Nan opsyon sa, w ap jwenn anpil kalòt, anpil kout peny, m ap ka tounen pran 2. Anpil kout pye. Nou regrèt, ou peze bouton ki pa bon an. Oh!